been stoned again with my only friend. Getting stoned again with my only friend. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. Sa ka toujou rive, ou se Malin, m se Santana. Antouka, m ap toujou la pou m ba w bon konsèy. Mèsi. Oh, se pa nou t ap pale medam kan nou wè m vini mete. Sa gen? Nou pa t ap pale, petèt sa nou t ap pale a pa konsène w. Ou te anvi tande sa m t ap di? Oh, m pa di sa, m panse ke se de bagay de lekòl la nou t ap pale. M pa wè pou ki rezon kan m parèt nou fè silans. Se sa m t ap pale a, li pa konsène w. Oh, e poukisa w atrap mwen konsa, Tana? M pa pale avè w mal, Wendeline. Oh, sa m di w? Antoulèka, m pa wè pou ki rezon ke w ap mòde m konsa. M pa mòde w. M jis mande w yon bagay. Dayè m pa ti chen, m pa ka mòde w. E m pami nou wi. Nou pa ka pale nenpòt jan. Paske m pa nenpòt ki. Antouka Tana, m wè lòtrejou t ap byen pase wi. Wi, m t ap byen pase menm wi, sa k genyen? Sa vle di, apèn Grovas antre la, ou gentan ap chanje nimewo avè l? Ki pwoblèm? Bay yon moun yon nimewo telefòn, sa k gen? E ou menm ki te a mennaj ou ki pèdi tout tan w nan gade l la? Antouka machè, se bagay ti Sina w ap regle. Se pa ou k ap regle bagay ti Sina, paske se ou k ta nèg ou k ap plede gade l. Ou pèdi nan gade moun nan. Oh, m pa ka gade yon moun ki fenk ap rantre nan yon klas? Ki bagay gade yon moun ki fenk ap rantre nan yon klas pandan w a mennaj ou? Sa vle di tout pou mwen vre? Wi, tout pou ou. Oh. Tout pou ou nèt. Mèsi wi, senatè. Apre, w a ban m rezilta, tande, ban m rezilta. E m gen nimewo telefòn m ladan tou. Ah, nimewo telefòn ou ladan? Wi. Ah, ok, anben m ap rele w senatè. Wi, ban m rezilta. Anpil, anpil mèsi wi. Anben, ok. E, tankou m wè lè w te direktè lekòl la, e se te bay bon ti moman, m wè madanm ou te toujou konn fè ti vire won, e te konn vin nan lekòl la. Kote moun sa yo? Bon, yo tout moun sa yo lòt bò, Ozetazini. Wi. Paske konnen peyi a pa bon, m oblije voye lòt bò paske m oblije. Dènye ti pitit la tou. Tout lòt bò. Oh. M pa gen moun Ayiti menm. Prèske se mwen, pandan mwen konnen djòb senatè, m oblije mwen ladan l. Ki fè m isi. Men isi m pa twò rete isi. Se lè gon bagay konsa ki gen nan peyi a m vini. M pa twò rete. Ah, anben, mèsi, mèsi senatè. Enben. Se lòt bò a la m ap netwaye soulye. Enben m pa konnen, m pa konnen yon lè konsa nou gen dwa pase nou wè. Anben, paske m poko isi, m poko prale. M ap, ou di m i nan pizza? Wi. Nimewo telefòn ou la. Ebyen, mèsi. Mèsi. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, wi, pandan m avè l, m gade l. Sa se bagay ti Sina w ap regle machè. Ou pa ka a yon nèg, pandan se tan nou t ap fè bèl ti womans, bèl ti pawòl, griyen dan, kounye a ou annik ou. Gad fè je l. Oh, la se ou k ap regle bagay ti Sina. Apèn nèg la rantre, ou gentan chanje telefòn. Ou pa menm sa k pou di w menm. Ou menm ki te chita ak mennaj ou, ki pran tout tan w nan gade moun nan, pandan se tan ou a yon moun ki pou ou. Mwen menm nan moman m selibatè, m ka toujou pale a moun nan, m ka toujou abòde l. Ou tande w k ap pale? Ou wè tout sa w ap di la? Se blabla. Ban m di nou yon bagay medam. Poukisa m chita pami nou? M chita la. Premyeman ou vini ou pa di bonswa. Nou tou lè de a la, n ap fè diskisyon sou mwen. Nou pa dan ankenn respè pou mwen ditou. Sa vle di m pa anyen. Sa te ye, yon elèv tankou nou ye wi, sa k gen? Men m chita pami nou, nou pa kab di nenpòt bagay. Ou chita pami nou Marlene, ou pa ka tande l eskize w la. Ou wè, tout sa ki pran tèt ou, se nèg. Yon elèv. Konsa menm li pale? M te gentan gade, depi sou vizaj ou m te gentan wè w fache wi, depi lè m t ap gade l la. Pandansetan, nèg la pa menm pou ou menm w ap kouri dèyè l. Pandansetan li pa menm remake w si w andan klas la. Pou ou l ye. Sispann pale anpil medam. Sa pa pral anyen pou nou. Pa di l pou mwen. Pou ou l ye. Li pa pou youn nan nou. Pandan w ap di tout sa k pran tèt mwen se nèg. Nou pa ka fè Ou genlè bliye si se ou k te pèd pandan w chita a nèg ou. Ou genlè bliye si w te pèdi tout tan. M te tande lè n t ap fè diskisyon wi. M te tande. Daprè mwen machè ou twò sou sa. Wi m sou sa, m sou sa pou yon nèg ke m renmen. M pap pèdi pou ti ekip. Dayè, m pral eksplike w yon bagay ke w pa t janm konnen tou. Ok. Ou wè Wonderline, brother? S on moun, bon, èske m te ka mete l a 50? 50 ap twò ba. Ki se tout pou mwen. Sa di, èvè sa m bezwen, li toujou prè pou l sipòte m. Ou imajine w menn, m pral kite yon ti banben fenk antre anndan yon enstitisyon pou pran fanm sa nan men m? Monchè, m konnen w p ap bay piyay sa menm. E m gen enpresyon misye se pa sèl, se pa sèl Wonderline genlè l ap pran. Sa w di m la a? Pase Wonderline gentan pwouve m ke l renmen l, sa di kèlkeswa ti jès misye fè la, bon, adjo kaya. Sa vle di misye gen lòt fanm l ap file nan sal la toujou? Monchè se pa paske m konfime l ap file lòt fanm non, men atansyon medam yo vin bay la montre ke misye ka lave klas la nan men nou si n pa pran sa oserye. Ah, monchè fò nou pran men nou nan ka sa wi menn. Kisa w konte fè? Monchè, yon ti piti apèn vini la menn epi panse li ka moute sou nou. Ban m ba w yon ti konsèy Wendeline, petèt l ap bon pou ou. Ou ka pa kontinye ak misye, se a yon lèt a yon lòt nèg ou kontinye. Ou wè lè w chita a yon patenè, eseye ba l yon ti kal respè, menm a 10 pousan. Ou konn sa m, ou konprann sa m di w la? Ou wè lè w chita a yon moun, yon moun ki pou ou, yon moun ki mennaj ou spesyal, Eseye ba l yon ti respè. Se pa yon moman pou w pè di a yon lòt nèg k ap antre. E pa mwen ki nèg la, ranje mwen. Ekskize, ou menm tou m ka ba w yon ti konsèy. Jere wòl fi ou, kite yon gason rive sou ou. Vwala cheri. Se pa sèlman yon gason k ka rive sou yon fi. Enbesil. Bay zen. Tisina kouri dèyè gason. Renmen gason ap kriye. Monchè, bagay la di. Monchè, men sa n ap fè. Kòm nou deja fòme yon team, ou viktim, m ka di w viktim. M ka di w m nan wout pou m viktim tou, men m poko viktim. Dayè w ap koutize w poko bon. Ou se yon moun ki sanse pèd. Pase kote w wè Kovaz vin la, ou ka pa bon menm. Pa bon, pa bon w di la wi menn. Men kisa m vle fè w konprann. Mwen menm avè w deja fòme yon team. W ap veye anwo, m ap veye anba. N ap bay met tèt an nou ansanm pou n chavire sal la nan man Kovas. Ou fin pale, ou fin pale rasta. Frè m, mwen m ale, m gen kèk bagay m ap jere. Si se mistik t ap met deyò, n ap mete. Anpil love. Whatever, sa n ka fè a n ap fè. Non, n ap jere sa. Anpil respè frè m. Anpil love. Pa pale non. Ya, n ap pale. Respè.